E lè nan men m a pa panse, deja langyèt fòk nou batay. O jèn deyò nou pa prete, o jèn deyò nou pa prete, nou pa ka deyò nou pa prete, nou pa ka nou pa prete, nou pa ka ale lekòl. Mwen menm m pa kapab, jodi m pa gen fòs. Pale, ekri, televize, medya an liy. N ap salye direktè BCEF la, mesye Modeste. N ap salye ekip delegasyon ki gen nan tèt li, mèt Polémon Michel, k ap fè yon travay jigantès atravè depatman. N ap salye tout fonksyonè k ap travay nan espas sa. Piyay la! Fini! Piyay la! Fini! Piyay la! Fini! Ok, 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 mèsi. Maten an se yon privilèj pou mwen, pou m pran lapawòl nan non moun andikape yo. Kote yon sektè kote gwo chabrak yo pran mizè moun sa yo, kote yo pran mizè yo pou yo fè richès yo, yo sèvi avèk malè yo pou yo fè bonè yo. Yo sèvi avèk moun andikape a yo kòm pon, kòm mach eskalye pou yo regle zafè pèsonèl yo. Rezon ki fè nou la maten an, se konsènan 2 pwojè moun andikape yo gen atè a. Pwojè sa yo ta sipoze demare youn apre lòt. Lè n gade menm youn pa rive sou yo. Lè n gade te gen yon pwojè k la atè a depi 2021, kote Bank Mondyal te finanse pou yon montan de 2 milyon 700 mil dola ameriken pou anviwon 33 asosyasyon, 25 nan Lwès, 8 nan Grandans. Nou aprann pwojè a kòmanse nan Lwès, men l poko janm ateri isit. Men nou konnen se 2 antite ki responsab pwojè sa, se afè sosyal avèk BCEF. N ap mande 2 antite sa yo fè tout sa k posib pou fè pwojè a ateri nan depatman pou nou. Paske tranblemann de tè 14 out 2021 an, se Grandans li te frape. Lè nou wè la, gon politik y ap fè ak pwojè a. Paske se Grandans pwojè a ta sipoze kòmanse avan. Men nou wè e lan Lwès li kòmanse. Lè w pran yon moun andikape k ap viv dan yon kondisyon mizerab, l ap viv dan dè kondisyon ifrayimèn. Koulye a la, moun sa yo ap mennen yon vi de dèch, moun sa yo ap viv nan yon ekstrèm povrete, moun sa yo pa ka fè yo pase mizè. Fòk otorite a yo pran konsyans. Koulye a la, lè nou gade, nou gon responsab nan tèt andikape a yo rele mesye Jena Joseph. Mesye sa pase 3 zan nan tèt andikape a deja. E mwen 1 sou 10 li bay. Paske pou moun ki konn matematik byen, 0 pi gwo pase mwen 1 sou 10. Lè w gade se menm mesye sa ankò, nèg CPT yo rekondwi ankò. Koulye a la moun andikape yo menm ap vale van. Lè n gade sou Oriol, bagay yo pa t konsa. Lè w gade la, si w al nan biwo BCEF la la, ou bezwen yon materyèl, ou pa ka jwenn li. Tandike la, se BCEF santral ki pou fè tout sa k posib pou voye materyèl nan biwo a. Nou pa wè bagay konsa. N ap di otorite yo mezanmi mèyè pran konsyans, bagay yo pa ka fèt konsa, bagay yo pa ka pase konsa mezanmi. Sipoze pran konsyans. Lè n ap gade, gen yon bwat yo rele CAS. Kote CAS se kès asistans sosyal. Li la pou l asiste ti granmoun avèk moun andikape. Si posib, yon lòt moun ki ka kontinye mwen silvouplè. Mwen rele Tite Janvier. Se endikape m ye. Tout sa k ap devlope sou endikape, endikape pa janm jwenn anyen. Endikape gen pitit ki pou al lekòl tou. Pitit endikape pa ka al lekòl. Pitit endikape pa gen lekòl klasik. Pitit endikape pa gen lekòl inivèsite. Nou menm n ap viv, depi nou parèt devan sosyete a, yo di se endikape nou ye, nou gen lajan, nou pa gen lajan. Se dèyè legliz genyen k ap viv. Gen sa k pa ka al dèyè legliz, yo chita lakay yo pou yo tann pou lanmò pran yo. Sosyete a, dirijan yo, m ap rele anmwe! Sou kont dirijan yo! Poko. Oriol ban nou lajan. Kote sekretè deta nou? Kote l? Ban nou Oriol. Se Oriol m bezwen. Lage m nan men Oriol ki pou ede m avèk pitit mwen yo. Sa m vle nou wè m al fè. Yo voye pitit endikape yo nan zenglendo ankò. Anmwey! Anmwey! Nou pa ka sipòte! Nou pa ka sipòte! Pitit endikape pa ka sipòte. Sa k genyen? Se pou nou jwenn sa n ap jwenn nan. Si nou pa ka jwenn sa n ap jwenn nan, n ap rele anmwe, n ap met bout baton nou. Men di se kote yo reskonsab endikape, nou pral ak plat nou, avèk kiyè nou, pou nou rele anmwey! Anmwey! Anmwey sou tout nou endikape! Fò nou jwenn yon bagay pou nou viv. Kòman? Kòman nou pa kapab? Nou pa kapab! Nou pa kapab! Lavi nou pa bon! Lavi nou pa bon! Lajan vini sou tèt nou, nou pa ka jwenn li. Lajan vini, nou pa ka jwenn li. E nou tout ki. Grangou, grangou ap touye nou. Grangou pa mete fyèl nou. Nou pa ka manje. Nou pa ka Nou pa gen moun k ap ban nou lyòt a rad, nou pa ka lave, nou pa ka manje, nou pa ka dòmi byen. Kote nou ye, n ap soufri. Nou pa gen moun k ap pot ban nou. Nou santi nou elas, nou dekouraje, nou santi n ka touye tèt nou. Pou mizè n ap pase, pou pwoblèm sitiyasyon nan bouda nou. Kote nou chita ye la, nou chita, nou pa gen moun k ap pot ban nou. Nou pa gen moun k ap rele nou pou yo ban nou. Mezanmi, nou anmwe, nou di yon mo pou nou. Nou voye pale pou moun andikape yo. Ou fè kòb pou andikape a yo. Nou di yon mo pou andikape yo. Andikape yo ap mouri grangou. Nou pa gen travay, nou pa gen anyen n ap fè. Se soufrans sa yo voye ban nou n ap viv. Nou pa ka jwenn yo. Lè yo voye yo, yo kenbe yo, yo pa ban nou yo. Nou pa gen moun k ap ban nou. Nou anmwe! Anmwe, n ap mouri! Nou grangou! Nou grangou, nou pa kapab! Nou pa ka sipòte, mezanmi! Nou di yon mo pou nou! Mezanmi, ede nou soutni! Ede nou! Ede nou soutni! N ap mache la! Viv Oriol! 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 Nou pa ka sipòte ankò. Endikape pa kapab ankò. Nou pa ka Endikape yo bouke. Sa k ap dòmi dèyè legliz. Sa k ap dòmi dèyè lari. Sa k ap dòmi nan mache. Nou gen bagay ki vin sou tèt nou. N ap pase mizè, n ap pase mizè. Paske nou gen pitit, nou gen madanm. E pou yo kapab ede nou, n ap mande moun andikape yo, e pou yo kapab ede yo, paske poukisa? Endikape a e moun li ye tou. Nan sosyete a nou pa gade moun ki andikape pou anyen. Lè yon bagay fini, gen èd ki debloke pou andikape yo. Pase yo ban nou l, yo voye l yon lòt kote, yo voye l tout dèyè teren. Desanm lan la, antre janvye a, gon èd ki vini pou andikape, yo pran l, yo voye l dèyè tèren. Yo menm yo pa ban nou. Poukisa n ap mande e pou yo ede nou? Lè yon bagay vini pou moun andikape, poukisa yo pran l, yo bay yon lòt li? Èske nou pa konn manje? Èske nou pa konn nou gen bouch pou nou manje? E pou yo ede nou, e sa nou bezwen. Nou bezwen, nou pa gen kay pou nou rete. Nou pa gen kote pou nou rete, epi lè yon bagay vini, yo ta ban nou nou. Men sa n ap mande jodi a, n ap mande jistis pou moun andikape, paske yo fè yo viv tankou bèt, e pa bèt nou ye, nou bezwen viv tou nan sosyete a. Nan sosyete a, yo imilye nou, yo pa gade nou pou moun, yo gade nou pou nou fatra. Men m ap mande pou sa chanje, e pou FINI fini. Tout moun ki te konn ap gagote kòb, lè yon kòb vini, n ap mande e pou yo panse avèk moun andikape yo. Jodi a nou vini an foul, men demen si Dye ve, si yo kite nou tounen ankò, nou vin la, nou priye, apre sa nou p ap priye. N ap vini, n ap met vyolans nou deyò, paske lè yon bagay vini pou andikape, e pou yo aprann bay li. N ap di sa, se tòkèt la cha la dèyè. Wi, sa e tòkèt la cha la dèyè. Paske menm lè nou bezwen kote pou nou gwoupe nou ansanm, nou pa jwenn kote, nou pa gen lokal nan Grandans, moun sa yo pran nou pou kapèt ki anba pye yo. Nenpòt bagay la, tankou se yon rivyè, nou menm nou parèt, nou fè pon an pou yo, epi yo menm, kon yo fin travèse, yo lage l nan rivyè a, nou menm nou pa jwenn kote nou pase. Mwen yon sèl bagay n ap di yo, nou regrèt sa pou yo, sa se tòkèt la cha la dèyè. Mwen menm m ka pale, m pa gen fòs. Pou nou sèvi twal pye. E pa menm bon twal pye a menm non. Paske lè pou yo jwenn pou gwo valiz yo, yo konnen nou la, men depi valiz yo fin plen lan men yo, yo pa konprann nou, yo lage nou, yo ap manje sou tèt nou. Fò sa sispann, fò lavi moun andikape yo gen chanjman, fò yo ba yo valè, fò yo konprann yo, fò yo, e lòt kote y ap panse a nou menm, lè yo voye èd la yo pou moun andikape a yo, yo menm yo pran yo. Fòk sa chanje, fòk bagay yo gon lòt ale mye. Fòk sa chanje. Èske nou gen pwoblèm a moun ki nan tèt andikape yo kounye a? Wi, nou gen pwoblèm avè yo. Paske yo pa ban nou anyen. Yo pa ban nou anyen. Gon sekretè deta la, li pa menm pa janm pale pou moun andikape. Janvye pase. Gon ti sibvansyon bagay eskolè yo te konn bay, yo te konn bay paran yo pou timoun ki gen andikape yo, yo pa menm konprann yo. Yo pa panse a sa. Yo pa janm voye. Ki enstans ki te konn sipòte nou? Sa vle di yo te pran nou pou yo peye lekòl la pou nou, yo pa janm peye lekòl. Men yo voye tout timoun, men tout chita pa pa al lekòl. Lè w di yo, a kiyès moun yo pale menm? N ap pale avèk sekretè deta jeneral. An tèt la, an tèt la, an tèt la. Charlenis, men tout timoun yo chita, youn pa ka al lekòl. Yo voye tout tounen ban nou. Charlenis mwen rele. Kòman w rele? Jeneral. Sekretè deta moun andikape. Donk kisa n ap mande leta a, sitou pou yo ta fè pou nou rapidman? N ap mande pou li fè yon entèvansyon rapidman pou moun andikape lan Grandans. Paske moun andikape Moun yo pa, yo, nou rive o dènye bout. N ap mande chanjman. N ap mande chanjman. E se lan Grandans tout gwo tan pase, kraze tout sa nou posede, nou pa gen anyen, nou vilnerab. Se nan mizè nou ye, nou nan grangou, nou nan mizè, nou nan tout bagay. Nou pa ka met timoun lekòl, nou pa ka peye kay, nou pa ka peye kay, san bagay, nou pa ka dòmi. Kòm andikape, se nan peyi mizè nou ye. Ok, èske sa vle di nou mande demisyon? Èske sa mande, èske sa vle di nou mande pou jeneral? M ap pale mizè m, w ap di m pa pale. Ou pa wè, ou pa wè eta m? Gade yon kanson sou mwen. Gade yon kanson anwo m, jwenn fè tòk anwo m. Gade yon kanson jwenn fè tòk anwo m. E lè m te gwa, se jis la l te konn boutonnen wi. Se tou m fouye ladan l ankò. Gade yon kanson anwo m. Dòmi san manje. Pou mwen menm, e Pòtoprens m sòti, yo boule kay mwen, m vin Jeremi ansanm avèk yon pitit. Fò m jwenn kay pou m dòmi, fò m peye lekòl pou m bay timoun mwen, pou timoun nan manje chak jou, pou m okipe timoun nan. Fòk yo reponn ansanm avèk sa ki vin pou nou an, fò n jwenn nou. Fò n jwenn li, e sa k fè nou regwoupe nou, nou antre nan yon asosyasyon. Paske nou konnen nou gen yon tèt k ap panse pou nou. Mwen menm k ap pale a se yon moun avèg mwen ye, m gen 4 timoun. M pa ka raple non. M pa ka, yon moun ki te jwenn li lòt dènye ane a. E sou Oriol nou te konn jwenn èd. Depi Oriol pa la nou pa janm ka jwenn anyen. E sou Oriol nou te konn jwenn èd. Chak 3 desanm yo vini yo maske n ansanm avèk yon grate diri kwit lè yo sonje. Men e pa sèl pwoblèm diri an nou genyen. Depi kilè w kite Pòtoprens pou w antre Jeremi? M vin Jeremi depi an 2021. Depi an 2021. Pa ki sitiyasyon ou te rive? M te e san fil m te rete. Kay mwen te boule, Babekyou te met dife lan san fil lan epi kay mwen boule, m pran m gon pitit. E pandan m ap fè ti pitit lan, m resevwa andikap la. M al lopital, m al fè yon timoun apre yon sezaryèn, m rale sou yon janm. Kounye a m kouri soti Pòtoprens ansanm avèk pitit lan sèlman. Se pandan m rive isit, m refè ak de nesans li la. Menm kay tè pou m al siyen l, m poko al siyen l. Paske sitou pou m wè nou chaje pwoblèm. E sa k fè m rantre lan yon asosyasyon, lan yon gwoup, dekwa ke ki gen yon tèt k ap panse pou andikape yo, mwen menm pou m ka patisipe yon bagay, paske m nan bezwen, m nan nesesite. Yon moun ki gen yon pitit fi ki gen 13 pral nan 14 an k ap viv ak yon andikap, li pa gen kay pou l dòmi, li pa ka ba l manje, li p ap fè komès, li lekòl, fò timoun nan al lekòl. Nou pa gen anyen. E se apre yon sezaryèn mwen domaje. M fè yon sezaryèn nan lopital jeneral Pòtoprens. M vin resevwa yon andikap. Pitit lan lage nan men m, li pa gen papa. E sa m t ap di.